Mesye o. Dat sa pastè a ban mwen randevou la mesye. Men m pral gen inèdtan chita la pastè a pa janm vini. Tèt chaje menn. Oh sèvitè. Oh. E pa dat non m pase anba la sèvitè m pa wè w. Sak pase? Nan wè ja bon dat ou te di m vin chita bò ti plas sa la tann ou m pa janm wè w pastè. Sak pase menm? Sèvitè, gon bagay menn. Gon bagay kap bay pwoblèm nan legliz la. Gon on ti evanjelis ki te vin preche lòtrejou la, jedi a. Ou wè ki ti evanjelis la preche? Misye byen preche wi. Li gèlè gon don. Li gon don. Ou wè si n pa fè yon jan, si n pa fè yon jan ak evanjelis sa pou n retire l nan mitan nou, lap mete nou deyò. Ah bon ti evanjelis la e bon pastè li ye, bon moun ou di. Gade pou wè nou menm, nou li menm si bon, li bon an ou konnen lap mete nou deyò, lè l vin dekouvri nou pa gen moun kap pou nou, e pou n fon jan pou n retire l, ou tande, fò n fon jan. Bon, depi w di e ou t pastè a, si w wè wap etire l, nap etire misye? Kòman w panse n ka fè sa la menm? Ban m yon ide. Mwen menm sèl ide a t gen, dja nan vòlè al pran l, sa w panse? Pa gen pwoblèm. Èske ou gen kontak youn wi? Oh m gen kontak youn wi. Ah ok. Ou wè, sa w gen kontak li a, w ap rele l, w ap di misye, mwen menm menm, m ap rele misye evanjelis la, ou konnen evanjelis li ye, l ap renmen, li renmen pou l al priye a moun malad ki geri. M ap di m gon sèvant lakay mwen ki malad byen mal près pou mouri. Epi li menm, l ap di, ah, pa gen pwoblèm, m konnen tout sa, depi yon moun ki malad, depi e pou ye, l ap vini. Paske l di li menm li pa gen pwoblèm, nenpòt kote Bondye voye l, l ap prale. Ou konnen, lè sa ou menm w ap di, w ap di vòlò a, moun k ap zenglendo a, moun ki pral tann li, w ap di tann li anba palmis lan. Tande. Paske e la l konn pase. Wi, e la l ap pase pou l vin la. Ti zwazo 2, ti zwazo 4, ti zwazo 5, ti zwazo 6, ti zwazo 7, ti zwazo 8, ti zwazo 9, ti zwazo 10, ti zwazo 1, ti zwazo. Sa ye la kounya boujou? Tande, tande, tande. Non, non, tonton. Ayiti, kote w vòlè? Boujou, boujou. Tande, tande, tande. Kiyès ki ba w dwa pou met moudò sou chèz la? Men non, tonton, ou te, ok. Ou pa bliye m avè w, nou t ap batay ansanm, tonton. Ok, pa gen pwoblèm. Kounya la, avan yè m achte yon begenn pou ou, m achte begenn nan, pou pinèz pa mòde w. Kounya la, ou di m konsa, kiyès ki ban m dwa mete Tande, tande. Ban m di w, ban m di w. Ou pa wè, ou pa wè, ou pa wè Kevinson pou mwen? Non, tonton, m pa wè l non. M pa wè l non, m pa wè l. Ti bway la. Ou konnen levanjil ye, tonton, li ka preche, li ka preche levanjil la, tonton. Li renmen preche, se vre. Men ou konnen bagay yo, kòman yo ye, kòman tan vin ye. Lè w ap preche, ou konnen mwen menm. Tonton, peyi a pa bon non. Fò w pa ye, se ou granmoun nan, fò w pa ye, tonton, mwen m pa. Non, non, m pale, m pale. M ap priye fò kounya mwen menm. M ap priye fò, ou konnen mwen menm, e chak swa m ap priye. Ou menm, ou si magouyè, ou konn si w pa mare l. Non, m pa mare l. Ou menm ou dyab tou wi tonton, m pa pale konsa tonton. Tande, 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 talè m ap fè w ale wi. Tande, tande, ban m gade, m konnen fò l vin la depi l fè lè sa yo pa janm p ap vini. E pa tonton, wi, lè sa yo li ka pral nan legliz la, al preche levanjil tonton, ou pa konnen tonton. E konsa, e konsa. Wi tonton, kounya ou nan bèl kay tonton. Ay tonton. M granmoun. Dja, kounya ou pa wè madanm Jérôme ankò non. Ou pa wè madanm Jérôme ankò non tonton. Ah, Jérôme ap. Anba palmis lan, lè nan koub la, anba palmis lan. W ap di l tann li la, epi misye, lè misye pase, pou l sèvi avè l. Ya, pa chalè menn, pa chalè, m ap rele misye. Èske m mèt rele vòlè a tou kounya menm oubyen? Rele vòlè anvan, rele vòlè anvan. Rele, rele, rele. Se pou sa. E kontak vòlè m gen sou telefòn mwen an sèlman? Rele, rele l. Rele, rele. Yow! Sa k ap fèt frè, gon deal wi menn. Oh, depi m di w deal, gon deal. Ya menn, gon deal. Bon m di w, nou p ap nan twòp pale paske bagay la byen cho cho cho. Men sa w ap fè. W a sonje anba pye palmis kote m te kwaze w avantyè a. Ya la menm. Al la. Ou mèt kanpe la, moun ou wè t pase a, anfòm pastè a, w ap wè l gen yon vès, tout bagay sa yo, paske li menm se yon pastè, se preche l ap preche. Depi w wè l pase. On evanjelis, misye, li rekonèt anpil. Ah, ok, on evanjelis li ye. Depi w wè l pase, kenbe misye. Li mèt tou elimine l. N ap ba l 20 mil, 20 mil, di l 20 mil. Ah, li mèt tou touye l sou plas? Tou touye l sou plas, paske nou pa bezwen misye ankò. Ah, ok frè m. Ay! Letènèl, men m pran Bib la, m konnen se ou menm ki pou ban m direksyon. M pral fè yon ti lèkti. E, o, Jezi voye m nan Egzòd, wi. Egzòd 14, vèsè 14. E, rete trankil, l ap konbat pou nou. Sèlman gade silans nou. 5000 la twò piti menn. Sa w ap di konsa? Anben pa gen pwoblèm, n ap met 5000 sou li. 25000. Enben ya, m pale w, ou mèt al tann mwen, a ale anba pye palmis lan. Ya. Ok, deal la fèt. Ou wè misye? Misye nenpòt bagay la, misye tou prè pou l fè l. Sou plas la, sou plas. Oh, m al lapriyè. Papa nou ki nan syèl la, nou beni non w, nou egzalte non w. Nou wè pasaj la, men nou pa konn poukisa ou voye nou tonbe ladan l. E kounya la, m ap rele misye. Enben rele l non. E nan moman sa nou pa konn ki kalite devenn k ap. Oh, pa sa ap rele non. Bondye beni w pastè. Evanjelis pa m Bondye beni w kòman w ye? M konnen w byen, m konnen w byen paske Bondye fè gras, Bondye fè gras, Bondye fè gras. Enben nou la n ap kenbe. Ok e fanmi yo tout bagay anfòm pou nou. E kounya la m vini la m fon ti poze la ou konnen m ap li yon ti pasaj trè enpòtan m wè Letènèl voye m nan egzòd bon m pa konn poukisa e kòm ou konnen li fè e granmoun li fè travay li jan l vle. Ebyen nou la nou la. Pa gen pwoblèm non. Tande, tande. Koulouyala, la nan bèl kay sa m ap viv la. Bondye, tande, Bondye fè gras, Bondye fè gras li fè m ap viv la. E Bondye fè gras, m pa deyò a, anndan m ye, m gen pitit mwen tou, pitit mwen anndan Kevinson, ou konn, Kevinson anndan. Wi, misye marye, l ap preche levanjil. L ap preche levanjil. L ap preche levanjil. M konprann. E ban m di w non, ban m di w non frè m. E yon sèvant m gen malad la nan legliz la. Yon sèvant lan malad byen mal. Ok, ou mèt pale pastè. An, pou m vin kote w. Ou konnen nou pa gen pwoblèm pastè, men kibò w ye menm? Pou yo konnen, ou konnen lè gen men gen anpil men, chay la pa lou. Ou konnen si w la avèk mwen, ou konnen ou nèg ou gen Sentespri Bondye avè w, mwen menm m gen Sentespri Bondye avè m. Epi depi nou ini, li ka geri tou rapid. Wi, m ap tann ou, m ap tann ou. Pa mize non. A katrè. Wi, m ap tann ou. Oo, menm lè m fatige, men m ap fè ijans lan. Ok, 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 m ap regle sa. Ou di ke, ou di m nan legliz la pou m vini. Ki wout pou m pase menm? W ap jwenn mwen, ou mèt pase bò pye palmis lan, bò pye palmis lan ou mèt pase la. M ap bò legliz la. Ebyen dakò, bò pye palmis lan ou di m. Ebyen m ap fè sa kounye a. E menm lòske nou t ap priye, men ou konnen se ou k bèje nou, depi ou di ou bezwen nou, se yon nesesite ke l ye, fòk nou ale. Ok sèvitè. Ok evanjelis pa m. Bondye avè w. Dakò pas, Bondye beni w. M ap vin kounye a. Dakò. Monchè, ou gen may wi. Oh, mwen menm, mwen m te pastè pou granmesi, m t al aprann ni. Ou tande? E ou fè sa m te fè, m te fè klas pou sa. Tande? Men ou konnen apre sa fò w mande Bondye padon. Non monchè, Bondye konnen, Bondye te gentan konnen frè m. Ou tande? Bondye te gentan konnen mwen menm se pastè a. Lè depi Bondye mete m, nenpòt sa m fè, Bondye ap asepte. Antouka. E tande, m p ap rete non frè m. M ap prale. M pa konn pou ou menm si w ap rete. Non, mwen ou konnen mwen la, e la ti kay mwen dja, m ap rete la menm. M pa prale. M ale sèvitè. N a wè, n a wè pita nan vèy de nwi an. Ya, men pa chalè non frè m. Ay Letènèl, pase mande pou mwen. E kay la yon ti jan lwen m wi. M pa ka deplase konsa non. Fò m al di papa m sa. Lè a deja two ta sou mwen. Fò l al, fò l konn kote m ye. M pral fè sa. Ay, Jezi devan m dèyè. Wi tonton, kounye a la fò ou pale ansanm avè l pou l ka konprann tonton. Papa, papa. Oh, Bondye beni w, Bondye beni w, pitit. Nou la n ap kenbe sèvitè. Wi tonton, wi tonton. Non, ale, ale, pa bay l, pa bay l lamen. On pechadò l ye. Prese, prese wi papa. Pitit mwen chita la, chita la, chita la. M pap ka rete anpil non, pastè mande pou mwen. Ki sa pastè pou fè w? Li rele m, ou konnen e bèje l ye, depi l mande pou ou, fò w ale. Li rele m pou m al fè yon priyè pou yon moun ki malad. On priyè pou ki, pou kiyès priyè a menm? Pou yon sèvant ki malad m pral fè priyè a. On sèvant ki malad nan legliz la. Wi, chita m te chita, m t ap li, m t ap li kèk ti pasaj epitou l rele m. M pa ka pa ale non. Ok, pa gen pwoblèm. Ale nan Sòm 91, n ap prale. Sòm 91. Sòm 91, n ap li, n ap li 3 vèsè ladan l. Pou pwoteksyon. Paske anndan m pa ban mwen non. Anndan m pa ban mwen pou al bò kot pastè a. Paske pastè se, anndan m pa ban mwen, anndan m di m non. Kòm se travay Bondye w ap fè, Bondye ap pwoteje w. Bondye p ap kite w tousèl. Bondye ap akonpanye w paske pouvwa Sentespri avèk ou. Wi papa, ou pa bezwen, ou pa bezwen pè non. M gentan priye, m gentan priye a depi avan menm m ale. M gentan priye. M gentan priye. N ap, n ap ban m fè yon priyè, ban m fè yon priyè. M ap fèmen je w. Senyè. Yo, dat sa yo ban m yon misyon pou m etenn yon souf yon nèg la, m wè dat sa, nèg la poko pase toujou. Oh oh! Ki bagay sa? On 25 mil. Sa e ti bagay m bwè byè aswè a. Mwen a pil fanm mwen yo. Ya wè depi l pase la, e poutèt sa m gen zam sa la, m ap eklate tèt li byen rapid. Ya, e mwen rele chèf la wi. Mèt pa nan sa, vakabon. Li ki ap fè bri nan tèt moun, li ki yon evanjelis. E wa, evanjelis sa aprè ta, aprè pita. Men, fèmen je w, fèmen je w. Senyè Jezi, Letènèl dèzame. Dye toupisan. Nan moman sa. Aji pouvwa Sentespri w. Tande evanjelis la, tande evanjelis la, e mwen k ap priye pou ou. W ap tande, ou konnen e granmoun mwen ye, priyè m yo ap moute pi wo. Senyè Etènèl Papa nou ki nan syèl la, nan moman sa, men pitit gason m nan m leve devan w ki pral preche. Li pral preche levanjil, Senyè Papa, men anndan m pa ban mwen pou l ale. Aji pouvwa Sentespri w, akonpanye li, Senyè Papa. Paske ou di, Senyè Papa, moun k ap mache avè w p ap janm kite yo sèl. Nan moman sa, m ap mande w voye anj ou pa bò kote l, nenpòt sa k ta prezante devan l, Senyè Papa. Avèk pouvwa ou mete sou li a, Senyè Papa, se pou l lonje men l sou li, pou l lage dife sou li, dife sou lènmi an. Le san de Jezi kouvri w, le san de Jezi kouvri w, pitit mwen. Ale. Ale, ale ak lapè. Pa gen anyen ka, nenpòt sa k ta rive devan w, depi w lonje men w sou li, ou fè, o non de Jezi. Depi w lonje men w sou li, dife ap pran sou li. Fò l tonbe. Ok, pa gen pwoblèm, pitit mwen. Ou mèt ale. Pa gen pwoblèm. Ou mèt ale, pitit mwen. Letènèl dèzame, Dye toupisan, wè m sot priye la, Senyè Papa, kouvri l, wi. Kouvri l anba zèl ou, Letènèl. M konnen, m konnen pastè sa yo depi yon ti jèn ap preche byen, ap preche byen yo pa vle wè l. Depi yo wè ti jèn nan ka mete koze l deyò, li pa vle wè ti jèn. Mwen m konnen Senyè w ap pwoteje l. Nenpòt malveyan k ta kanpe devan l avèk le san de Jezi, w ap, w ap, w ap pwoteje l. W ap pwoteje l. W ap pwoteje l. Oh! Ah men mwen misye ap vini avè 2 men anlè. 2 men anlè sa ou pral konnen. 2 men anlè, ap konnen talè. Si Kris pa t avè m, kòman m ta ye lè zeprèv yo. Amèn. Lòd. Senyè, m santi gon fòs ki vle fè fòs avèk fòs sa w mete sou mwen an. Men nou konnen yon moun ki kwè nan ou, li pa ka soti wont. Ak pouvwa sa w ban mwen an, pou m chase demon, tout sa ki kanpe nan wout la, kraze yo pou mwen. Devan, mwen menm mwen dèyè. Lèzeprèv yo menase. Amèn. Vi mwen avè. Yo, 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 kanpe la frè.